Bonjou, bonswa, se vrèman on plezi pou mwen menm Star 9 Magazine antre lakay ou. Nou konnen sèvitè a se Olgy, li pa gen lòt non ke se Olgy. Bon, ann di gen de se de moun ki wè m nan lari ki rele m, yo, Star 9 sa k ap fèt? Gen moun ki rele m Chizo, nenpòt jan. Mwen pote jodi a yon trè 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 bèl emisyon pou nou, sitou nou menm ki nan HMI la, nou menm k ap fè mizik, nou menm ki se atis, kit ou se rapè e konpa w ap fè tou sa. M pote anpil, anpil enfòmasyon pou nou, enfòmasyon ki pral itil nou. Ou menm tou ou gen dwa pa nan mizik wi, menm si w pa nan mizik, enfòmasyon sa yo pral itil ou, itil ou, ou pral konnen kisa l ye egzakteman. Paske anpil fwa, ou toujou tande moun ap di, yo, ban m 8 bar, ban m 16 bar, ban m 4 bar sou yon mizik, ou konn tande yo pale de bridge. Men refren an m pa bezwen pale de sa, tout moun konnen kisa k refren yon mizik. Men bridge, 8 bar, 4 bar, 16 bar, kijan l konte. Alò, nou konnen, pa gen lòt moun, lòt moun ki ka toujou pote enfòmasyon sa yo pou nou, ki se Star 9. Star 9 Olgy, se sèl mwen menm e sèl platfòm sa ki pote tip de enfòmasyon sa yo pou nou. Bon, ki lòt kote n ka ale? Pa gen lòt kote pou nou ale. Antoulèka, m ap toujou di nou, pa janm bliye sèl mwayen, e pa sèl mwayen, paske gen kòb ladan tou. Youn nan mwayen ou ka sipòte mwen menm, ki se Star 9 lan, ki se Olgy an, se pataje tout videyo, pataje pou yo rive pi lwen. Paske ki sa k rive? Ou gen dwa gen enfòmasyon, men gon sè w, gon frè w ki pa gen enfòmasyon, ki sa k fè sa? Ou pa t pataje l pou l te ka rive sou li. Depi w santi ke enfòmasyon sa yo m pote a li itil, li itil ou renmen l, just pataje l, ou konprann, pataje l epitou rete konekte ansanm avèk mwen, ban m yon ti apèl, ban m yon ti WhatsApp, ban m yon ti tèks sou +509 39 09 52 02 41 04 49 21. Mete +509 devan l tou ki se Natcom nan. M ba nou 2 nimewo, yon Digicel, yon Natcom. Ann ale. Jodi a ki enfòmasyon mwen pote pou nou? Se enfòmasyon ki itil. Anpil fwa ou konn tande yon mizik, ou tande nèg lan di mwen gen 8 bar sou li. Kisa ki bar lan avan tou? Ann di, pou m pran bagay lan depi nan kòmansman pou m rive ansanm avèk nou. Lontan lè nèg te konn ap tande rap, w ap tande se de mizik, afè kesyon bar pa t konte. Sa vle di se tonbe rap, tonbe rap, e sa fè w konnen yo di, yo, misye rap plis ke mwen. Ou konprann, se nèg lan l tonbe rap, li tonbe rap, gon kote li bouke, epi tou yon lòt nèg antre dèyè l. Sa vle di mizik lan li pa t mezire vre, pa t gen mezi sa. Kòmsa depi lontan lontan, depi sou epòk orijinal, Rap Staff, King Passy, bagay yo te toujou konsa. Chanjman kòmanse fèt ann Ayiti, se nan fen 2005, kote ke Fred Hype, Fred Hype ki se, ann di, ki se yon, misye se yon GOAT, misye ye, ou wè sa m di w lan, misye se yon lejand, misye ye. Pè a son âme, nou konnen misye mouri ane pase. Ann pale, se nan fen 2005 la, kote ke Fred Hype vini, Fred Hype ki te pwodisè Barikad Crew, ki vini ansanm avèk li. Men se pa misye ki vini ansanm avèk li, misye ki fè rapè ann Ayiti vin konnen kisa ki bar vrèman vre, kòman mizik lan mezire. Premye kote sa te konn fèt, nèg yo te kòmanse nan albòm Barikad Crew an, but nou konnen albòm nan potko sòti. Nan fen 2005, Barikad Crew ta pral patisipe nan konkou chante Nwèl Telemax lan. Ou konnen, gen nèg ki te gen 4 bar, gen nèg ki te gen 8 bar. Anpil tou, m kwè gen yon nèg ki te fè altènans, gen 2 nèg ki te fè altènans. Altènans lan, gen lòt moun ki rele l lasèt. Kòman li ye? Se mwen di 2 ti pawòl, mwen fè yon 2 bar, epi tou ou menm ou antre ou fè yon 2 bar. Mwen antre ankò m fè yon 2 bar, ou antre ou fè yon 2 bar, ou konprann? Egal antre nou, nou fè 8 bar. Sa vle di ou fè 4, mwen fè 4. Men nou fè l antrelase, yo rele sa altènans. Sa vle di nou ap altène. Egal e konsa l te ye. Ann ale, pou kontwole, pou konnen kisa ki bar lan egzakteman, men kijan l ye. E kòmsi w ap tande yon bit, w ap tande yon bit ki fè tou, tip, tou, tip, yon bar, tou, tip, tou, tip, 2 bar, tou, tip, tou, tip, 3 bar, tou, tip, tou, tip, 4 bar. Egal se sa ki bar lan. Se konsa ou ka kontwole l. Paske gen moun ki konn ap gade nan liy, ou p ap janm ka kontwole l byen paske chak moun pa ekri menm jan. Chak atis, yon rapè gen dwa li menm nan fason l rap, li di plis mo nan grenn ba pa l la, men gen nèg ki pa di twòp mo nan ba pa yo a. Pa egzanp, si w ap pran yon nèg tankou Brick, lè l ap rap, e nèg ki toujou pran pil tan. Li pa plede rap vit. Tankou si w ap sonje de se de vès misye yo, bagay sa nan de se de lòt mizik, ou konprann. Misye pa nèg ki rap vit. Se yon nèg ki poze l nan yon bar, bagay sa ou gen dwa jwenn li di yon 7, yon 8 mo nan yon grenn bar. Li pa ale twò rapid. Egal se konsa li ye. Kisa ki yon bridge? Yon bridge, bridge an se mo anglè, men kòmsa si w ap di an kreyòl, an fransè se pon. Pon. Sa vle di w ap tande yon mizik, yo te toujou egzije w lè w ap fè yon mizik fò l gen yon bridge ladan. Bridge lan se yon bagay ki pèmèt mizik lan respire. Ou konprann? Ou kòmanse tande mizik lan, refren, e mizik lan kòmanse a refren, epi tou nèg lan, yon nèg fè yon vès, yon vès 16 bar oubyen 2 nèg fè 8 bar ki est égal a 16 bar lan. epi tou refren an rantre aprè, aprè sa gon lòt 16 bar ki fèt, oubyen yon nèg gen dwa chwazi l fè 12 bar, li fè 12 bar verse, epi lòt 4 bar lan, li fè yon bridge ansanm avèk li. Ou wè sa m vle di w lan? Li fè yon bridge ladan. Bridge lan se yon pasasyon li ye de yon pati a yon lòt. Sa vle di bridge lan, lè w ap tande enstrimantal la jan l ap mache, pati bridge lan toujou diferan. Menm lè ou pa tande vwa ladan, menm lè nèg la e pa vwa, nèg la poko rap oubyen bridge lan se pa li pa chante l, men depi w ap tande enstrimantal la w ap santi gon bagay ki chanje. W ap santi enstrimantal la, swa gon bagay yo ajoute oubyen gon bagay yo retire. Ou gen dwa wè yon bridge, beat lan toujou ap mache menm jan, epi tou yo just ajoute yon piano. Konsa yo gen dwa ajoute yon keyboard, ou wè sa m vle di konsa yo gen dwa ajoute yon gita, nenpòt bagay la. Men lesansyèl, bridge lan toujou diferan de tout kò mizik la. Èske w te konn sa? Èske w te konn sa? Pa gen twòp lòt moun ki ka eksplike w sa. Egal, m ap di nou, se konsa l te ye. Fredhype ki se pwodisè Barikad a sèt epòk, 2015, 2005, fen 2005 pral antre 2006, se misye ki te kòmanse klere je anpil moun paske misye te trè branche Amerika, misye te trè branche tout pwodisè Etazini yo, nèg k ap fè bon bagay yo, egal e nan konsa, li toujou jwenn tout enfòmasyon. Se youn nan nèg, m kab di w premye nèg ki vin avèk kesyon bar, mizik lan mezire l, depi lè sa pa gen nèg ou tande nèg sa di, yo, ou rap plis ke m bagay sa, on nèg ka toujou rap plis ke w. Plis ke yo kijan li ye, l ap fè 16 bar ou menm w ap fè 8 bar, oubyen l ap fè 4 bar ou menm w ap fè 8 bar egal e konsa ou gen dwa di konsa ou rap plis ke nèg la. Sa se de seri de enfòmasyon ki enpòtan. Pa gen twòp, twòp, twòp lòt moun ki ka pote enfòmasyon sa yo pou nou. E sa k fè lè n jwenn Star 9, mwen menm, o Bondye, m toujou gen anpil enfòmasyon de se bagay m panse ki enpòtan pou nou. Se rezon sa ki fè m pote l pou nou, paske m konnen nou branche. Si nou te jije ke ti enfòmasyon sa yo te trè itil, nou renmen l, nou santi ke kòmsi lan li bon pou nou, Star 9, Olje ap byen enfòme nou, pa bliye ban m yon ti like epi tou pataje. Pataje, abòne ansanm avèk Star 9. Facebook lan se Star 9 sèlman. Epi tou, ni Instagram, ni YouTube lan se Star 9 Magazine. Epi, nimewo telefòn nan, nou ka toujou kontakte m pou n fè biznis. Pou nou ankouraje m tou, se sa. Biznis ankouraje m. Nou prale sou. N ap fè plis 509 39 09 52 02, sa se WhatsApp sèlman. Epi nou gen plis 509 41 04 49 21 ki se Natcom la. Ou ka rele m, ou ka text mwen pou biznis tanpri ede platfòm nan grandi, ede nou avanse paske nou gen anpil depans. Kenbe ansanm avèk nou. Se te yon plezi pou Star 9 Magazine te ansanm avèk nou pou nou te pote show a. Ay, big up.